Moun kapab okouran de sa k ap fèt la. E kòm nou te deja pale de sela deja, e kòm nou di l, mwen se Boniface David, venant des Iwa. Nou vini pou nou mete nasyon an okouran yon sitiyasyon k ap pase Lèziwa. Donk, de Jean Morose Viliena ki vin enstale nan komin nan ankò pa Theano e Ronsard, minis Ronsard. E mesye sa yo travay an rezo, n ap di ke genyen yon sèten de bèjman nan depatman k ap fè yon travay pou Korega ki se sibtiti komisè. Nan sans sa, nou pale de sitiyasyon sa, se rezon kote 27 jiyè 2007, Jean Morose Viliena ki se mè komin nan, li touye yon jèn gason, Ecclésiaste Boniface, nan plas mwen, li te vini chèche m, li pa t jwenn mwen pou l vin enstale li sou nou ankò, e Ronsard Saincy, minis Ronsard Saincy enstale li sou nou, avèk minis Theano. E jou sa a, m te wè minis Theano avèk pwòp zye m. E si gen yon moun tire sou popilasyon an, sou manifestan k ap revandike dwa yo, an premye se minis Theano. Li tire sou yo, e se premye moun ki desann avèk zam li an men. E nou gen tout po pwojektil sa yo la, se Udmo ki tire gaz rasòl sou popilasyon an, sou moun k ap fè revandikasyon pou di aba Jean Morose. E se sa k fè, si yo t ap pran mò, e nou pa t neglije di gouvèneman an, paske nou twouve nan sitiyasyon an, gouvèneman an, li gen men li ladan l pou detwi Iwa. Donk nan sitiyasyon an, m kwè ke laprès, lajistis, lapolis, tout okouran de sitiyasyon sa a, se yon lit de 2007 a nos jours, donk n ap travay pou byennèt komin nan. Jan m sot di l la, mwen se Boniface e m remèsye laprès. Bonjou lemond, mwen se Matirinissage ke Majistra Jean Morose Iwa te voye vin tire m lakay mwen. Poukisa? M ap esplike laprès poukisa avèk lemond. Paske m se malere m ye, e te gen yon depite Orélien Joachim ki te mete yon stasyon radyo RVN Iwa, ki vle di Radyo Vizyon Nouvèl. Nan sans sa, yo pa t gen kote pou yo te mete l parapò a ekip nèg sa yo e bandi yo ye. Mwen wè li te bon pou te gen estasyon radyo a Iwa, m te chwazi kay mwen, m te bay li. M bay 4 pyès pou yo mete radyo a, m rete nan 3 pyès ak fanmi mwen. Lè majistra Jean Morose trape se li ki pou ta mete radyo a, depite Orélien pa t sipoze mete l, li pran ekip li, li vin kraze radyo a. Etandone l rantre lakay mwen, m gen pitit fi, m gen madanm, m pa t vle pou nèg yo te vyole madanm mwen, menm kote a, Yo di m kouri, m di m p ap kouri, m prefere mouri. Yo mete zam nan kou m, pandan m pral kouri, majistra Jean Moris di, tire l si l pa vle mouri. Si l pa vle kouri, tire l. Menm kote a, eleman an vini, l tire m ak yon 12, li koupe pye m. M fè 6 mwa lopital, aksyon an pase pou 8 avril 2008 lan, yon jou madi. Depi lè sa a, m mèt di w m pa viv kòm moun, se kòm bèt mwen viv, paske e mwen ki te chèf kay mwen, m pa jwenn opòtinite pou m viv. Alò, jounen jodi a la, papye jistis mwen nan men m, òdonans mwen nan men m, m pa ka jwenn jistis lan depatman, m tande Ronsard Saincy avèk Théano kòm minis, se Jean Morose ankò, yo retounen ankò pou vin koupe pye m nan, e chak jou yo pase, yo di fòk se atè pou m mache, y ap koupe pye m kanmenm. Chak swa, y ap tire wòch lan anwo do kay mwen, yo konnen depi m soti, y ap touye m nèt. Lan sans sa, mwen di lemond pou yo ede m avèk jounalis ki lan peyi a pou pase sa pou mwen, pou yo pran sa avèk kè. Yves Mejides, se nan menm jou sa, kote mesye Nissage pran bal nan pye kote yo te vin kraze radyo a, se nan menm jou sa, menm ekip nèg sa yo a majistra te tire m pran bal e je m rive pete. Men, jan bagay la ye a, bagay la vin terib yo a kounye a, kote Théano avèk minis konsa, tounen avèk majistra Jean Morose nan komin sa, pou vin detwi lavi nou. E ki soti nan Lèziwa. Moun pou moun ki pa konn Iwa, se yon depatman ki a cheval ant le Sid e la Grandans, men yo plis nan Grandans e peyi a. E gen e tout zak sa yo, e se zak e komisè, e alò majistra Jean Morose Viliena. Pwoblèm yo, jounen jodi a, pandan dosye a nan lajistis, e y ap bay anpil manti nan lajistis lan, epi yo al reenstale e majistra Viliena, e se avèk tout bataklan sa yo, udmo, avèk gwo fòs, e koulye a yo oblije tout moun Oziwa, yo ozabwa, e jan yo sot di la, yo remèt lavi yo sou kont e minis e Théano, e minis e Ronsard Saint-Cyr, ki t al anba pou asasinen yo ankò. Kouman bagay jistis lan ye? Jeneralman, dosye a nan lajistis, dabò, li te nan Jeremi. E gen yon òdonans ki soti. E jiskaprezan, nou gen òdonans lan la a, ki soti e ki mande pou y al jije e pou yo jije nan tribinal kriminèl san asistans jiri, Jean Morose Viliena. Goumen e n ap goumen e ann Ayiti e lòt bò dlo. E nou rekipere kibò e majistra ap viv aletranje e nou pral mete aksyon nou an branl pou ke jan nou te konn fè nou fè l pou Raboto, nou fè l pou tout lòt kote pou nou swa fè kote l ye a yo jije l e yo pa ka sipòte yon moun konsa ap travay nan bis e pou timoun ki pral lekòl se yon kriminèl donk nou pral fè tou sa nou konnen pou ke kòd lajistis tonbe nan bwa e komisè oubyen majistra Jean Morose Villéna kenpòt kote l ye donk se sa nou te vin di laprès jodi a. Donk se yon veritab enpinite ke pouvwa sa ap enstore lè l ap mete de moun, de kriminèl. E jou y ap vin mete moun sa yo, enstale Jean Morose Viliena, ebyen vale Batankran, udmo, poukisa y ap fè yon enstalasyon pou moun nan kominote a pou se tout bagay se yo gaz lakrimojèn pou ratiwaze moun. Ebyen nou menm kòm avoka n ap fè nou kòm yon sèl òm pou ke jistis rann e pou ke moun Iwa yo, yo jwenn jistis. Kèlkeswa jan Morose rete kòm majistra, n ap pral dèyè l. Ke l rete Lòzetazini, nou pral dèyè l. Ke l vin ann Ayiti, nou pral, nou, nou, lajistis ap, kòd lajistis ap pase nan bra l.